E pap la fè yon lage pye l. Men pandan pap la lage pye l la, gen anpil ti pale anpil k ap fèt. Gen moun ki di pap la gen 88 an, li granmoun, fò l mouri. Donk lanmò pap la pa vle di anyen, kèlkeswa moun k ap pale mistik, ki pral di ke le pape tonbe de fason mistik, sa se bagay pa yo, li gen 88 an. Men gon bagay ke moun yo pa konprann nan espirityalite k ap fèt la. Nou gon konba n ap mennen kont le pape. Le pape, pap ki te vin moute la a, se yon pap ajanten. Misye pa monte pandan gon pap ki mouri. Misye monte pandan gon pap ki demisyone. Te gon pap alman ki rele Benwa 16 ki toujou vivan. Benwa 16 chwazi remèt demisyon l. Misye demisyone pa rapò avèk yon pwojè nouvèl òd mondyal. Gon pwojè yo bay misye, yo di misye men kote mond lan prale, men kijan n pral mennen mond lan. Nou pral mennen yon mond kote ke moun pa gen sèks. Pa gen kesyon fi, pa gen kesyon gason. Nou pral nan yon mond ki pral purement atifisyèl. E se apati de la nèg yo pral pale de entèlijans atifisyèl, IA. Yon bagay ke nèg yo ap murmure nan mond lan depi nan ane 1990, y ap travay sou pwojè sa a. Lè nèg yo fin travay sou li, lè a rive, yo mande avèk Benwa 16 pou misye pibliye ofisyèlman, pou misye bay benediksyon espirityèl li, e pou legliz katolik anonse le projet IA. Premyèman, nan pwojè IA a, bib sak la pa ka sèvi ankò. Paske bib ki la a, yo te konstwi l pou 2000 ane. Men sivilizasyon greko-womèn nan pa ka fè plis ke 2000 an. Depi Bib la gen 2000 an, l fini. E sa k fè nou pral wè apati de lan 2000, anpil moun pral kòmanse vin avèk verite sou Labib. Anpil zye moun pral kòmanse klè paske tan an fini. Lespri moun yo evolye. Jan nèg yo te absòbe enèji a pou 2000 an, l fini. Kounye a Labib vin parèt kòm yon zouti fwod, yon zouti kote ke moun yo di, sa pa gen anyen kòm verite pou a Bondye. Kounye a legliz katolik nan pwojè IA a, pwojè entèlijans atifisyèl la, wi, Benwa 16 mouri, misye mouri 31 desanm 2022 a 9 è 34. Wi. Misye mouri a 95 an. Lòt la mouri a 88 an. E sa k mouri a 95 an an? Li pa mouri ta? Ou wè Ayisyen yo bay pwoblèm li ye. Trè byen. Pap la mouri, Pap Benwa 16 mouri a 95 an an 2022. E Benwa 16, misye pa t vle, li menm antanke pap, pou ke li pral vin di ke Labib pa vrè. Paske fò l te vin di sa, fò l, nan misyon te bay misye a, fò l te di Labib la pa egziste. Pa vrè, se yon fo. Fò l te di Adan a Èv la pa t egziste paske nan nouvèl òd mondyal la, p ap gen Adan a Èv ankò.